Salut tout moun, kòman nou ye? Jan nou kapab wè la, nou pral prepare yon ti fas pou nou mete anndan pate. Ok, sa se vyann mouli an. Nou kapab wè vyann mouli. La mwen gen zonyon, pwavron. Mwen koupe yo an peti de. Kounya la, nou gen ti epis ke nou pral mete nan vyann mouli an. La, sa son ti epis ayisyen. M ap ajoute li nan vyann mouli mwen an. Sa son ti safran. Mete safran. M ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki pataje, ki kòmante, yon gran mèsi. Pa bliye tou lè w fin abòne, toujou peze ti klòch lan, mete l sou tout tan, a chak fwa m poste yon videyo pou w kapab jwenn li. Ok, la m ajoute paprika, m ap ajoute yon ti poud lay ladan. Si w pa gen poud lay la, ou ka mete lay rache. La son ti pwav. M ap met yon ti pwav. La mwen gen sitwon, m ap mete yon ti bo, yon ti ji sitwon ladan. Ajoute yon ti ji sitwon. M ajoute yon ti kal magi ladan. Kounya n ap byen melanje vyann mouli nou an avèk tout epis ke nou sot mete ladan l lan. M ap kite l pou 15 minit. 15 a 20 minit avan. Apre sa pou mwen kapab mete l sou dife pou nou kapab fè ti fas lan. Ok, jan n ap gade la, apre 20 minit, mwen ajoute l sou dife. M ap pase kiyè ladan l pou li pa fè boul. Vyann mouli mwen ap bouyi la, nou kapab wè li gentan rann dlo pou kont li. Mwen pa ajoute sèl ladan l kounya, se paske epis mwen an te gen sèl. M ap ajoute yon ti sèl aprè si l mande. La m ap kite vyann mouli m nan bouyi pou li sèch. La m ap goute pou m wè si l manke yon ti sèl. Ok. Li manke yon vye ti sèl. M ap ajoute yon vye ti sèl ladan. Kounya n ap kite l bouyi. Premye fas la la ki gentan sèl ti dlo ki te ladan l lan, ti dlo li te rann pou kò li la. Kounya la n ap kite bouyi pou li kapab byen, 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 byen rafredi kò l epi pou li kapab pran yon ti koulè. Ok. Kounya n ap ajoute zonyon yo avèk pwavwon nou yo ladan. Fas pou mete anndan pate se konsa li dwe ye, li dwe sèk. Li pa dwe gen dlo ladan l paske anndan pate pral mete l, wè. Ok, jan n ap gade la, m gen fas mwen an ki prè. M ap di mèsi a chak grenn moun ki gade videyo sa jiska lafen. N ap rankontre nan yon lòt videyo. A la prochèn. Tchaw tchaw.